Bon, ban m fè yon ti koze avèk nou aswè a. Gouvènman an, li pran yon desizyon ki fè Ayisyen yo ap fete. Men mwen menm, m p ap fete. Se yon bòn desizyon li ye. Men m nan mitan. M pa ni fete, ni tou m p ap di sa yo fè a pa byen. Gouvènman an nan desizyon l pran kote ke li redezinye Ayiti kòm yon peyi ki gen danje ladan li, e Ayisyen ki Ozetazini yo, li ba yo feu vert pou yo kapab aplike pou yo di ke yo soti nan yon peyi ki gen danje. Nan menm deklarasyon sa a, gouvènman an li menm li divize Ayisyen yo. Gon gwoup Ayisyen ke gouvènman an, antwòt, kapab moutre ke li konsidere ki an danje, e gen yon lòt gwoup ke ki vini apre, k ap vini apre 6 novanm 2022 a e ki ap kontinye vini jiskaprezan, ke l konsidere ki pa nan danje sa a. Sa a se yon gwo bagay. Administrasyon Biden nan se kòmsi l ap jwe yon jwèt avèk Ayiti. Nou p ap ka fete, mwen menm mwen p ap fete paske administrasyon Biden nan okouran de tout pwoblèm ke Ayisyen yo genyen, ke genyen an Ayiti. Men divize Ayisyen yo an 2 gwoup se pa yon bon bagay. Se yon, antwòt menm, se yon sitiyasyon kote ke li pral kite se jij ki vin pran desizyon sou dosye Ayiti a. E gouvènman Biden nan, li menm, li te ka pran yon desizyon prezidansyèl kote ke nan deklarasyon ke yo fè a, pou yo di Ayiti se yon peyi depi moun yo ta vini sou fwontyè la, yo ta dwe libere moun yo. Si gouvènman ayisyen an kounye a, li konsidere Ayiti se yon peyi ki gen yon pakèt pwoblèm ekonomik, yon peyi ki genyen enstabilite politik, genyen pwoblèm vyolans gang yo ap fè, e genyen anpil krim, e yo konsidere Ayiti tou kòm yon peyi kote ke ki chita sou epe Damoklès avèk dezas natirèl, e yo di yo bay Ayisyen yon souf imanitè jodi a, ebyen si yon Ayisyen ta rantre sou fwontyè la kounye a, gouvènman an pa dwe depòte Ayisyen sa yo nan peyi kote gouvènman an di se yon peyi ki tèt anba. Si gouvènman ameriken an vrèman onèt, yo ta dwe sispann depòte tout Ayisyen k ap antre Ozetazini, yo menm ki pase dè mizè, yo menm ki kite anviwònman sa an Ayiti a, ki al pase nan yon forè ki vyolan anpil, ki vyolan anpil. Ebyen, gouvènman an ta dwe konsidere tout bagay sa yo. Gouvènman an ta dwe pran yon desizyon kote ke chak grenn Ayisyen li lage. Li lage yo menm jan l lage youn nan 10 Ayisyen ke l lage yo, li ba yo yon mwayen pou yo aplike pou rezidans avèk fòm I-862 a. Chak grenn Ayisyen ke gouvènman an ta ap lage kounye a, li dwe ba yo yon mwayen pou yo aplike pou rezidans. Nou dwe sispann jwe jwèt TPS la, ki se yon bon bagay nan yon sans, men menm kote a tou, TPS se yon bagay ki tanporè li ye e l p ap janm ba w rezidans Ozetazini. Kounye a se oubyen ou fè azil, oubyen ou ranpli pou rezidans. E pou fè azil, nou tout kapab fè azil. M konseye nou pou nou fè sa. E fò nou ka eksplike istwa nou an tou pou nou pase azil la. Men lòt bagay ki pi enpòtan, se moun yo lage avèk fòm ki make.